Bout lò pale. E kite m an flannè. Wè, wè an flannè a? Nan moman li li ye. Ou an flannè ou menm? Ou an flannè? M pa pral nan flannè. Ah, ou bèl, ou bèl la. Bon, chemiz sa bèl. Tande, tande. Wi, koulè sa. Mèsi, kòlèg. Mèsi. An flannè! Wè an flannè a? E li li ye nan moman an. E se yon apèl. Donk, nèg yo fè yon bèl bout tray. Yon bèl, bèl bout tray. Men sa pral rive nan bout tray la, pa la swit, anpil moun pral gade ekspresyon vizaj tou lè 2 gwo potanta djaz la. Ke l te Maestro Richie, ke l te Pipo. Nèg yo fè prèske nwit lan sou bout la, nèg yo pa pale. E youn moun yo pa entèvni nan pawòl. Te manje kòb. An, ou pa ko konn tout bagay sa yo. Te manje. E jodi a fristrasyon ant Maestro Richie e Dells Stanis Pipo, li trè elve e li klè pou tou lè 2 moun yo. On albòm ki sòti nan mwen de nan, chantè a deside pou l sòti yon lòt albòm. E li tou di w ke sa l te ye avan l pa bon. E sa vle di, ou vle di m chantè a gen bagay ki bon, gen bagay ki bon nan men l. Albòm Pipo jodi a, mwen m di sa la lendi. Ah, mwen konnen m gen zòrèy li dirèk, ke m pral nan zòrèy li mwen. Non, Pipo ap tande w la. Albòm Pipo a, li ak 75 pousan, 80 pousan fini pou sòti. E ti aranjman yo pa anpil. E dènyè enfòmasyon m pral ba w sou albòm Pipo a 100 sòti. M pa tande, jeneralman. Men moun ke m ka fè konfyans, Pipo gon gwo albòm nan men l. E sou albòm sa a, ou ta gen Dener Ceïde ta gen 7 a 8 mizik sou albòm nan. Oh, anben se albòm Dener. E se mizik sa ta pral sou albòm Klass la. E Maestro Richie pa t aksepte paske Dener Ceïde te di pa etire pa mete. Se swa w pran l oubyen w pa pran l. Kite m salye manadjè Hervé Bastien. M ap rele l talè. Se pa. Salye Hervé. Men zanmi m, se zanmi m. Bon. Wi, wi, salye. Excuse-moi, collègue. Cher collègue. Allez-y. E Hervé Bastien, m salye manadjè. Hervé la. E l ap tande nou la. Pwoblèm Klass lan, de jou an jou l ap anpire. E si yo pa rezoud li, e m pa kwè l ka rezoud ankò. Pa bliye Klass pwograme pou jiska 2026. Ah, l ap rete nan mitan. Fòt posibilite. Pwogram gentan vann e m prale nòmalman an novanm a Paris, Adidas Arena. W ap monte Paris? M ap monte Paris. Ou ka monte pou kò w. Gen posibilite. Men li poko konfime non. Lèzon di. Tande, gen de posibilite. Li poko konfime. Wè pwogram sa w ap pale a, li gen posibilite pou l fèt. Paske l pwograme. E pwogram sa w ap pale a, li gen posibilite tou, li gen dwa pa fèt tou. Li gen dwa pa fèt tou. Si ke chantè a pa ta kontinye. Men chantè a p ap pa kontinye paske l dwa sòti albòm li epi li rete travay avèk Klass. Wè depi albòm chantè a, depi albòm Pipo a sòti, Pipo klèman li deja di l m bay kanpe a la si l pa ta di l. E si w ap rann ou kont ke nan dènye 4, 5 mwa sa yo, ou ka santi ke Pipo pi prezan sou, se pa sa k bay pwoblèm nan. Men pwoblèm nan te kòmanse. Misye ap bil YouTube li seryezman la. Misye ap bil tout platfòm yo nèt, ke l Facebook li, tout everything. Donk misye ap travay pou sa. Seryezman. Men avan, sonje byen ke Pipo pa t kòmanse konsa. Bon, misye pa t. Ou konnen pa la swit ke sa pral rive. Petèt gen de bagay se mwen k ap enfòme w yo tou. Misye pa t twò fokis nan sou rezo, bagay. Misye pa t twò prezan. Misye panse ke l te gen platfòm sa yo. Ou k ap enfòme m wi. M ap enfòme w. W ap enfòme m. Kòlèg, chè kòlèg. Platfòm Klass lan, Pipo panse se te pa t byen enbi tou. Ou vle di m pi devan l vin figure out. E Pipo pa t konnen si platfòm YouTube lan te konn ap bay ase dajan ki te konn kòmsi konn, ki te konn fè kòb. E lè Pipo konnen, Pipo pa janm jwenn yon dola. Men pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm lajan antre mesye yo non. Men se pa t lajan t ap bay pwoblèm, sa t ap pral bay pwoblèm nan. Pa gen pwoblèm lajan. Lajan, sipèsta se de bagay sa yo ki poze anndan Klass jodi a. Pa gen pwoblèm, m pa wè. Maestro Richie pran tou lè de, li pran ni kòb la ni sipèsta a. Sa m ap di w, e pa mwen k ap fè w konnen l. Men Maestro Richie sipèsta depi. Non, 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 m ap pale w ke. Anndan, lè w ap pale aktyèlman, anndan Klass. Prezans sipèsta Klass lan, Richie pran tout, li kenbe tout. Si, bon, ok. Si w gon on YouTube k ap jenere lajan ki se YouTube Diyosa, ou nan Diyosa pandan, e kòm main show, pandan 5 jou. Donk, sè di ke lajan yo jenere sou ou. Epi ou pa janm jwenn anyen. Ou konn si w ap rete, toujou rete trankil. Ebyen nan sa pase Klass lan jodi an, Pipo, vle l ou pa vle l, si Klass jodi an egziste, kapab ap fè dè milye de, ap fè moun, ap jere oubyen Klass vin yon djaz ki enpozan pandan 12, 14 an sa yo. Pipo, 13 an. Pandan 15 an, Pipo demare Klass. Se yon enfòmasyon ki pa, se pa yon enfòmasyon, sa se yon bagay piblik. Li pa yon enfòmasyon ankò. Men gen moun ki gen dwa pa ka pale yo. Men m pa pèmèt ke Gogo pale nan pawòl sa, paske li p ap bon pou li. Gogo potko nan radyo lè sa. Bon, Gogo te petèt timoun tou. Yeah, te timoun. Ok. E Gogo pa t ko sou moun tout sou moun sa yo. M ap lage l konsa. Men tande, Pipo, Pipo vini avèk 3 bagay avèk Klass e Pipo demare Klass. Fanatik Klass gen dwa pa kontan de sa jodi an. Pipo vini avèk lajan l pou Klass. Li vini avèk bòs li 2. Pou Klass. E Pipo vini avèk yon bagay ki te enpòtan ke Klass te bezwen, li vini a maji l pou Klass. M pa konprann pati sa. Pipo vini avèk 3 bagay nan Klass e l pote tou lè 3 mache. E sa vle di misye gen maji l avè l. Se bòs Pipo yo ki demare Klass. Paske Maestro Richie pa t gen okenn moun ki te akonpanye l nan pwojè a pandan plis ke anviwon 2 zan. Sa m ap di w la se yon sekrè l ye? Li pa yon sekrè. W ap pale, kòlèg. Pipo vini avèk maji l, piske maji Richie yo pa t janm te konn mache pou Klass. E se Pipo ki pral desann Gonayiv. Richie pa t konn fè maji. Yo te konn fè. Pipo, Maestro Richie te toujou. Maestro pa. Maestro Richie gen gode mayi l wi. Pou l jete dlo l. Ou poko konprann toujou. E mwen k ap avèti w, Maestro la, w mete m an difikilte. W mete m an difikilte. 47 minit pase apre 3 zè, jedi varyete, Ti Joël DG. E m pa vle kite w an difikilte, ann kite liy nan. Non, non. Ann al pi devan. Non, men, ann avanse. Non, tande, gon bagay pou avanse. Ok. Men se aktyalite biznis lan. Wi, wi, wi. Ann avanse. Lè nou fè, nou pa pale, lè nou pa bay enfòmasyon yo, se pa yon byen ke nou fè non, souvan. Le pli souvan, li pa yon byen paske gen moun ki make sure ke pou yo vin tande show a, pou yo tande pawòl sa nan. Bon, mwen m ap di w, m gen yon djaz ke m trè atache de li, m gen plizyè lòt djaz ke m trè atache de li. Lè gon bagay ki pase nan djaz lan ki pa kòrèk, sa se teknik wi. Donk ou ka gen tout plòm yo men gon entelijans ke w pa genyen. Premye enfòmasyon se mwen k bay li. Si m pa vle, si m vle, si e pa egzanp m bezwen fini avèk istwa sa, m pale de li. Pa egzanp, si Nu-Look gon pwoblèm, premye enfòmasyon Nu-Look mwen pou bay li. Men lè, pi gran tò ke nou fè, se lè pwoblèm nan l ap wonje, l ap wonje fanmi an epi nou kenbe l Nou kenbe l antre nou. An sekrè. Se sa fè gen anpil timoun ki gate, anpil moun ki pa konprann sa. Timoun nan pa, li pa nan bòn vwa. Chemen l pran an pa bon. Pa gen moun, nou tout pè di l. Li rive nan dènye kad li son pèdan. Epi paran an ap kenbe, ap kenbe pou li. Lè l nan prizon, yo di l nan lame. E si w te bay timoun sa yon posibilite pou w aksepte pou di ke a, Jean ou Pierre, Gregory, Junior ap bay pwoblèm, petèt a moun ke w eksplike lan te ka ede w pou sove sa p poko pèdi an. Enben, anpil, nan anpil enstitisyon, oubyen antrepriz, oubyen nan anndan djaz yo, gen gwo pwoblèm ki poze, epi moun ki ozanviwon de benn nan, pa egzanp, Gogo, pa egzanp, li pa ka pale l, li pè pale l, paske li pa vle pou Dadou tande l. Non, li ka petèt pa vle pou nèg yo, li pa vle pou djaz la fache avè l tou. Gen sa. Li pè. Li pè pèdi djòb li. Li pè pèdi djòb la. Enben, dèfwa fò w ekspoze pwoblèm nan si w bezwen solisyon an. E sa fè gen anpil pwoblèm, anpil pwoblèm Klass jodi ant Richie e Pipo l plis ke sa mwen. Èske nèg sa yo gen pwoblèm la aktyèlman? M poko konn dosye a. Si se yo pi gwo pwoblèm, ki pwoblèm nan? Èske yo gen pwoblèm antre yo? Ayisyen nan moman n ap pale a, Richie e Pipo pa pale menm non. Si yo ap pale se ipokrizi negosyasyon k ap fèt wi. Paske jodi an pwoblèm lan li anpire e li fè enpak sou piblik lan. Piblik lan wè l. Fanatik Klass yo wè l. E m di w dimanch, New York City retounen nan bato a pou wè sa p genyen. Pipo nip desann, Pipo mache tankou yon inosan desann bato a pou kò l wi. Tankou yon senèryen wi. Ah m ap di w la, mwen menm depi Matinik m wè yo pa pale. Bon koton. Depi Matinik mwen wè 2 nèg yo, Richie refize moute bòs lan. Richie te plis, Maestro Richie te plis rete avèk ti mennaj li a l t ap pale, bagay sa yo. Epi Pipo te lòt kote. Kòman mennaj li? A ti kadè. Ann avanse. A ti kadè. Jezi varyete, ann avanse. Gade ki kijan, gad kijan yon zanmi ap melanje yon zanmi. W ap melanje m la. W ap melanje m. W ap melanje m. E melanje w ap melanje m. Men se sa m ap di w lan. Pwoblèm Klass lan, li plis ke sa mwen ap pale avè w la. Gen de bagay la jiskaprezan m fè retrè pou ou wi. Paske li,